Bonswa. Sa w byen fache konsa? Ah, m pa bon la menm, men. M pa bon, men. Sa fè depi lòt jou di w ap rele, men, ou pa janm rele m ban m anyen, men. Menm mont ki nan men m lan gentan wouye, men. Ah, bon, kòman bagay yo mache? Men cheri, ou bliye sa w te di m lè w t ap mande, lè w t ap vin koze ansanm avè m, men. Ou te di ke tout sa m bezwen, men, ou likid, men. Eben, m konnen sa m te di w la, bebe. Men fò w tann mwen tou. Ah, ou nan lari a, men, ou nan lari a, wè, men, m zong mwen lèd. M pa gen anyen sou mwen la non, G, men. Ah, m pa konprann ou. Wè, men ankò, di m non, sa k pase, men? Mwen renmen w, cheri. Ah, wè, men. Ge, lòt semèn, m ap ba w lajan pou w al fè zong. E mwen, mwen fin achte bag la pou ou la, pou m mete l nan dwèt mwen, li la etire m vle etire l. Konbyen kòb w ap ban m la, cheri? Konbyen kòb ou bezwen? Konbyen kòb ou bezwen? Tenis, tenis m bezwen an koute 800 ewo. 800 ewo? Wi. Men konbyen lajan ou bezwen antou la? Pou fè tout sa ou bezwen yo? M ta bezwen 2000. 2000? Sa, se yon afè w al okipe oubyen se pou bagay ou bezwen? Bebe. Depi lè m fèt, ou se premye fanm ki mete do m atè. Fanm pa konn mete do m atè konsa konsa non cheri. Ou se inik fanm ki mete do m atè wi bebe. M pa bezwen lòt fanm, m ta gon fanm tankou w gade. Bèl ti fanm tankou w gade non m t al pran lòt fanm. Ok cheri. Bon cheri m ap bon mwen, cheri, e ap tou pa gen bag mesye. On fanm konsa ka bon. Pa se mete ti bag sa nan men w bay. M te di m t ap ba w bag. Wè m ba w bag. Epi m mande w wi. Sèl mwen genyen? Sèl ou m genyen bebe. Ah ok. E kon bann vakabon k nan lari a. On bann mawozo. M pa bezwen yo mwen. Ah ok. M konprann. M konprann. Enben cheri sa n ap fè? N ap fè yon ti soti? Kote nou prale? Kote w vle. Ou konnen mwen ki deside deja. Bon do a gwo, gen la gwo lòt nèg k ap manyen l. Ah makak. M pa konprann, m pa konprann. Sa fè sa gen l ap gwo konsa menm? Ou boure? K ap fè grimèl fo zong ak grèf, depi w nan moun sa yo pòch ou fware. Majò maten, majò. Yo Modji! Gad misye. Ya m pa janm wè w menn depi lè jou nou fin pale laba menn. A monchè ou konnen nèg gen anpil bagay y ap fè menn se pou sa menn. E vre? Gen anpil pwojè ou konprann kòman bagay yo ye. A m poze mwen m trankil ou wè jan l ye la deja nou pa ka tèt cho nou trankil. Bagay yo vire jan yo kapab la ou konprann. A mwen m pap ba w manti menn gon ti antrepriz m ap fonde la papa. Tout sa nèg gen de bèt y ap regle. E vre. E fanm ou an menn, sa w t ap pale m de li a menn. E fanm sa baz, m pa ko ba w manti. Nou poko ofisyèl. Se sa m pa prezante w fanm nan, nou poko ofisyèl. Ou konnen kòman fanm sa ye. Sa vle di fò w gad mach yo avan. Fò w mete yo devan avan. Ok, ok, ok. Fanm sa yo e lougawou yo ye. Li pa met perik bay, fo zong bay sa yo. Oh oh. Fanm nan gentan ap mande m pou m mennen l che estetisyèn pou l al fè zong ni, pou l al makiye l, tout bagay. M poko menm a fanm nan menm non. M poko menm di fanm nan wi nou dakò. Men fò w konnen gen de fanm ou gen nan men w menn. Ou oblije depanse menn. Hey, pran mezi pye w menn. 2020 ye wi papa. Ou se yon fanm ki pa konprann kisa k lanmou. Ou jwe nan tèt gason pou yo depanse pou ou. Hey bèl timoun vini m pale silteplè. Ça va? Oui, ça va. A chak fwa m wè w ap pase la, w abite laba? Non. Ah bon? Mwen m abite sou katye a, a chak fwa m wè w ap pase, m te anvi pale avè w. Mwen se Alan. Ah, mwen se Dayou. Dayou? Wi. Ebyen cheri, yon sèl fwa l ye. Oh, ou tonbe sou tèt, kòman sa yon sèl fwa l ye a? Yon sèl fwa l ye cheri. M pa konprann ou. Ou konn kiyès sa? M pa konn kiyès sa non. Ebyen ou pa moute sou rezo sosyo cheri. Kiyès ou ye? Ah bon? Wi. E Alan, je suis la solution chérie. Ah bon? Ouais. Alors dis donc, quelle solution? Cheri, ou pa bezwen pè. Tout pwoblèm ou gen, mwen ka rezoud yo. Ou gen pwoblèm telefòn, pwoblèm kat, je suis la solution. Cheri, wè sa w ap gade a la? Afè machapi a, pwoblèm sa deja rezoud. Afè pa gen pòtab 4000 ewo, je suis la solution baby. Ah bon? Ouais. Quelle solution? Ou ta gen kè brize, mennaj ou kite w, ou ta vle jwe yon boug, e mwen l ye cheri. Se sa, bon nou tout se menm. Kòman sa cheri? M vle fè la diferans baby. si profond, son sourire magnifique. Vous savez, le coup de foudre existe. Vous appelez comment? Moi c'est Jerry et toi? Moi c'est Curly. Enchanté Curly. Dakò. Ou abite nan katye a? M pa tèlman abite nan katye a non, m jis pafwa pase la epi tou m rankontre yon moun tankou m pa t panse ki si w te janti ou t ap rann mwen sèvis sa. Dakò, y a pas de souci. Ben au revoir. Au revoir. À la prochaine. Ah bon? Wi. Men si m ba w nimewo telefòn nan, fò w pa pede anmègde m a chak fwa sou li w ap pede rele m ekri m. Ah chéri, t'inquiète pas, t'inquiète pas chéri. Ok. A kondisyon, pa anmègde m. Men si m voye de twa ti mesaj, sa pa di anmèdan cheri. Tiens. De rien. Jan ti dlo sa chwit la banm tou rele kaloulou. Èske w ka rive kote m la? M bezwen w la. Wè, m anba ti pye bwa kote w konn, kote w konn wè m konn ye a. Rive kote m la silteplè. Ok. Enben ok. Hey baby! Salut. Ça va chérie? Oui, ça va baby. Ah bon, yè sa w fè m la man, m pa konprann anyen. Men baby, Oh, m poko janm pran poto nan men fanm nan papa. Pandan m ap vin kote w, se ke m kwaze avèk yon jenòm, ekoutè l tonbe, anplis m ede l ramase l, men anplis se pa t mal non baby. Bon janti wi. Ou ramase, m konn di w fè sa pou mwen. Men baby, ou konnen se ou m renmen. Bon, pa nan bay deklarasyon damou, vin fè nèg deklarasyon damou, men se pa grav baby. Ou konprann an menm tan w ap vin pi bèl man, vini fè m yon ti rale. Limenna k ap fè grimèl fo zong ak grèf. Depi w nan moun sa yo pòch ou fware. Majò maten, majò midi, majò aswè dedan 3 mouvman tèt ou kale. Slogan yo se yon sèl degouden pa sonnen. No love de lajan yo pasyone. Chak wikenn yo nan stidyo. Kote y ap travay but ou pa konnen. Jaden moun sa yo se. Non fanm nan, e tou limen wi piti nou, e limen li limen nou. Atan! Kòman l rele? Tou limen. Kòman l rele? Tou limen. N ap pale. Kijan w rele ou menm? Mòdji. Kijan w rele? Mòdji. Ah ok. Mòdji. Ok. Ou se yon fanm ki pa konprann ki sa k lanmou. Ou jwe nan tèt gason pou yo depanse pou ou. Menm ti zanmi ou yo di m fò m pridan ak ou. Paske w se yon lougawou. M gen tout rezon pou m pa kwè nan lanmou. Ou jwe nan tèt gason pou depanse pou mwen. Bebe si w pral koze avè m pa janm ban m kè. Paske m ap I'm listening. Yes. Limenna k ap fè grimèl fo zong. Alo cheri, ou konnen ou manke m. Wi, so, lajan w te mande m la dènyè fwa, mwen genyen l, men kòm afè kowonaviris sa, nou pèsonn pa ka soti. E cheri, m ap di w pawòl osi. M pa t chato ou manke m. E. Kowona deyò, fanm lan ap voye ti videyo ban mwen, di m ti bakchat manke l. Moun pa soti, pa gen transpò menn. Alò kaka mesye. Sa m ta fè la, sa m ta fè la. E m pa vle pran lari a pou yo pa ban m yon amann. E nan moman la, e sèl laponyèt ki solisyon blòdè. Sa m di w la? Sa m ta mete la? Sa, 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 sa. Sa, sa. Sa, sa, sa. Kowona pa kowona, e bakchat li ye cheri. Sa l voye di m la ankò la? Ban m tande sa l di m ankò. M cho la papa. M pral deklannche. E m konsipre sou ou wi. So, m vin kote m a di w sa m gen pou ou an. Ok. Non, baby. Je suis enceinte. Ok. Non, baby. Je suis enceinte. Atan. Ok, Sa vle di, baby. kowona deyò, pou manmzèl ap rele m l ap di m li ansent, enben nou pral fè yon ti kowona. Yon ti kowona nou pral fè. L ap fè videyo voye pou mwen pou l di m li ansent. Kowona deyò epi yon fanm ap di l ansent pou mwen Jerry. Mwen menm nan kay m pa janm ka soti. M plante epi yon fanm ap rele l ap di li ansent pou mwen. Cheri m pap vini ankò. An e konsa w t ap rele m la. W ap rele m vin di m ke pou m vini, vin kote w swadizan ke ou ansent. An gaga. Alo. Cheri m pap baw manti ke m pa kwè m ka vini ankò paske pandan map soti nan pòt deyò a la m twouve yon mesye kowona kap tann mwen la epi tou m oblije pa ka soti m oblije fè demi tou but m pa konnen kisa nap fè e yo fèm konprann ke depi ke yon nèg ou kòmsi ke nan moman ou gen yon fanm ke Wal kotel e fanm lan rele w, swa li voye yon foto oubyen yon videyo pou ou, li di w ke l ansent oubyen ke li gen règ, se swa lap gen règ kowona, si se ansent li ansent yap fè yon timoun kowona. But m pa konnen kisa wap fè, kisa w pap fè mwen nan ka sa, m pap ka vini e yo di nan moman ke piga w antre nan relasyon. E si m vini kote w, m pa vle touse lè timoun nan fèt pou l peple ti kowona. E ti kowona nap fè but N ap pale ankò, se bon tan. Blow! Mèsi a ou menm ki toujou gad videyo m, k ap abòne avè m, k ap ede m avanse. M renmen nou tout! Kontinye abòne avè m paske Jerry avè.